Gen moun ki konn ap poze tèt yo kesyon, ap mande ki peyi ki pi rich nan mond lan. Men èske se Lafrans? Èske se Etazini? Èske se Lachin? Èske se Kanada? Men ki peyi ki pi rich nan mond lan? Enben, ekoute, nan videyo sa a nou pote repons lan pou ou, ki peyi ki pi rich nan mond lan, nou menm fè yon klasman de 10 peyi ki pi rich nan mond lan pou ou. Pa bliye nou menm nou evalye peyi sa yo pa rapò a PIB yo, PIB ki vle di Pwodwi Enteryè Brit. Donk, n ap al fè klasman sa a, n ap kòmanse nan dizyèm nan. Pa bliye, lè nou kòmanse nan dizyèm nan, sa vle di tout lòt peyi k ap al vini apre dizyèm nan, yo pi rich pase peyi nou te jwenn nan nimewo 10 la. Donk, ann pa pèdi tan, ann kòmanse toutswit. Dizyèm peyi ki pi rich nan mond lan, se Lakore. Donk, lè yo di Kore, donk, pou mwen menm, m pa twò klè sou sa. Donk, m pa kache di nou, m pa ka konnen èske yo mete tou de ladan, paske pa bliye gen Kore di Nò e Kore di Sid. Donk, pou mwen menm, m panse yo mete tou de. Donk, Kore gen yon PIB de 1674 milya de dola, swa plis 6% de sa l te genyen an 2020. Nimewo 9, le Canada. Kanada gen yon PIB de 1763 milya de dola, swa plis 10% de sa l te genyen an 2020. Nimewo 7, pa bliye nan klasman 2020 an, se te Brezil ki te okipe plas nimewo 7 la. Men kounya Brezil sede plas sa a, se End ki pran l. Donk, End gen yon PIB de 2834 milya de dola, swa plis 9% ke sa l te genyen an 2020 an. Nimewo 6, le Royaume Uni. Donk, lè nou pale w de Wayòm Ini, donk pa bliye nan Wayòm Ini gen anpil lòt ti peyi ladan l kòm Peyi Gal. Donk, si w konn foutbòl, w ap konn de kisa nou vle pale lè nou di Peyi Gal. Al wè gran jwè sa ki konn jwe Real Madrid ki rele Gareth Bale. Donk, lè w al fè ti rechèch sou li, w ap konn ki bò misye soti. Donk, Wayòm Ini li menm ki gen yon PIB de 2856 milya de dola, swa plis 8% ke sa l te genyen an 2020. Donk, w ap gade vil Paris sou zye w la, w ap mande, e pa m pa di Paris? E pa m pa di Lafrans? Bon, Lafrans, n ap vini. Nimewo 5, Lafrans, jisteman. Lafrans gen yon PIB de 2818 milya de dola, swa plis ke 14% ke sa l te genyen an. Pa bliye gen de peyi ki te okipe klasman sa yo, men k ap fè bak, pandansetan gen lòt peyi k ap avanse. Nimewo 4, Almany. Almany gen yon PIB de 4318 milya, swa plis ke 14% ke sa l te genyen an 2020. Nimewo 3, la nou pral kòmanse antre vrèman nan peyi ki gen PIB trè elve yo, Le Japon. Japon se yon peyi an Azi jan nou konnen l. Li gen yon PIB de 5103 milya, 5103 milya de dola, swa plis ke 4%, menm ke l pa byen avanse, men sa va kanmenm. Nimewo 2. Donk, depi talè m ap pale, nou pa tande m di Lachin, nou pa tande m di Etazini. Men n ap mande nan 2 peyi sa yo, nou konnen peyi sa yo an gè la. Donk, lè nou di an gè, sa vle di si Etazini ta rate, Lachin ap pran devan l, konsa tou, si Lachin li menm li rekile, Etazini ap avanse. Donk, defwa nou di devan devan nèt, men li pa toujou sa. Paske peyi yo pa bliye, peyi yo menm tout bezwen pran an grann pwisans. La nou genyen nan peyi ki pi rich yo, Lachin e Etazini ki okipe tèt klasman sa. Donk, nimewo 2 a, se Lachin avèk yon PIB de 16 493 mil milya de dola, swa plis ke 11% de sa li te genyen an 2020. Nou byen tande mwen di 16 493 mil milya de dola, swa plis ke 11%. Nimewo 1 ki se Lèzetazini Damerik, ki gen yon PIB de 21 922 mil milya de dola, swa plis ke 5% de sa l te gen an 2020. La nou kòmanse wè, nou gentan wè diferans yo, paske mwen te di w, pa bliye mwen te di w gen peyi k ap bat pou l pran grann pwisans, gen peyi k ap avanse, k ap tankou Lachin, nou wè Lachin fè yon gran pa pa rapò a Etazini. Lachin li menm ki gen plis 11% de sa l te gen an 2020 an, Etazini pa kont Etazini gen plis 5%. Sa vle di nan kèlke zane, si Lachin ap avanse konsa, l ap fini pa double Etazini, san dout. Men, nou pa konn ki kote gè sa ap rete. Nou menm, nou pa vin pou fè deba sou sa, nou te vin di w 10 peyi ki te pi rich nan monn lan. Kounye a ke w konn 10 peyi yo, enben, pa bliye like videyo a, pataje l si w te renmen l. M ap toujou di w si w te renmen l paske sa depan. Ou ka gade videyo a, w pa satisfè de enfòmasyon nou bay ladann nan, men nou menm, nou fyè de sa n ap fè a. Donk, like videyo a si w te renmen l, pa bliye w te sou chanèl Haïti Politique la ki toujou la pou l enfòme w, ki toujou la pou l fè w dekouvri anpil bagay ou pa t konnen. Donk, n ap di w a la pwochèn pou yon lòt videyo.